Bonjou e bonswa tout moun ki ap koute nou. Nou di nou mèsi paske nou pran tan nou pou nou tande. Jodi a nou vle devlope yon sijè ki se, Èske Izrayelit yo te blan oubyen nwa? Ou ka di l pa enpòtan, men dènye fwa m fè yon videyo, m pale jan Ayisyen yo se Izrayelit, genyen kèk moun ki te santi yo ensilte pou yo tande bagay sa. Paske depi yo fèt, yo tande moun ap di yo se Afriken, anplis, yo wè nan televizyon Jezi blan, e Moyiz blan, tout moun blan. So, yo pa ka imajine yo nan po yon Izrayelit. Men, pou m di w, ou se vrè pèp Bondye a. Yo pa vle w konn sa, e pou sa yo chanje tout imaj yo an blan pou yo fè w konnen w enferyè. Men, m pral devlope sa pou nou. Jodi a, m pral fè nou konnen pèp Izrayèl la, se te pèp nwa yo te ye, yo pa t blan. Ann antre vrèman rapid paske sa yon sijè ki long. M ta renmen w ret la avè m, tande tout bagay pou w ka byen edifye. Pa vire sou yon lòt bagay. Daprè Jenèz 10 vèsè premye a a 19, esplike nou Noye te gen twa pitit gason apre delij la. E se atravè twa pitit gason sa yo ke latè te repopile, paske tout moun te mouri nan tan sa. Oke, se te Sèm, Kam avèk Jafèt. Jafè. Kam te gen kat pitit gason pou tèt li, daprè Jenèz 10 vèsè 6, ki se te Kouch, se nan li Etyopyen yo soti, Mizrayim, se nan li Ejipsyen yo soti, Pout, se nan li Libyen yo ak Somalyen yo soti, Kanaran, se nan li Kananeyen yo ak Filisten yo soti. Oke. Sonje byen, Kam, mo a, li vle di nwa. E Kouch, ki se pitit Kam, vle di po brile. Kesyon n ap poze, si Noye te blan jan yo montre nou nan TV a, kijan l t ap fè fè pitit ki te mo non yo vle di nwa e tèlman lòt la te nwa yo rele l po brile? Paske moun, daprè sa m konnen, moun blan pa ka fè timoun nwa, malgre yo ta gen yon patnè k nwa. Y ap fè yon moun ki pi pre blan ke yo rele milat ke l ta nwa. Ok? So, e sa k fè m vin wè fè a, m ka konkli ke Noye se te yon moun nwa l te ye. E si Noye te nwa, m konnen tout pitit Noye yo te nwa, si yo pa t kout pitit. Ah, e jis pou blage. Ok, an nou antre nan istwa Mizrayim. Mizrayim se nan li Ejipsyen yo te soti. Si nou fè yon ti kout pye jodi a, n ap wè majorite Ejipsyen yo blan. Se akoz de de rezon. Ben, se akoz de yon rezon. Paske anpil peyi te kolonize Ejipsyen yo, tankou Lagrès, Arabi, Lawòm. Men, Ejipsyen yo, se moun nwa yo te ye. Se menm jan yo fè ann Ayiti. Lè yo rive Ayiti, Repiblik Dominikèn, Meksik, kou yo rive, yo vyole medam yo, e medam sa yo vin bay pwodui blan, blan, blan kontinye. Ok, so, se sa yo, se te plan pou yo elimine pèp nwa sou latè. Men nou te gentan pran revòl nou bonè gras a Dye ki fè peyi a pat gentan tounen yon peyi, yon repiblik blanch. Ok. Men sa kèk otè ekri sou Ejip. Te gen mesye Richard Francis Burton, li te fè yon vizit ann Ejip. Misye se te yon otè nan diznevyèm syèk la. Misye ekri nan yon lèt, Ou gen rezon sou orijin moun peyi Ejip yo kòm Afriken. Mwen gen 100 kràn tèt kòm prèv. Te gen yon lòt antwopològ ki te rele Kont Constantin de Volny, 1727 1820, li te pale sou moun peyi Ejip yo konsa, Moun peyi Lejip yo ansyen yo te nwa vre nan kalite menm jan ak tout Afriken natif natal fèt. Nou ka wè ki jan san yo melanje pou plizyè syèk ak sa yo ki nan Wòm ak moun peyi Lagrès, ki fè yo pèdi entansite orijinal koulè yo. Nou ka menm di kòm yon prensip jeneral ke figi l, l ap pale de Sphinx lan, gwo moniman ki ann Ejip la, se yon kalite moniman ki kapab, nan anpil ka, fè jayi limyè sou prèv istorik de orijinal koulè pèp ejipsyèn. Sa se de otè. Gen plizyè toujou, men fò m kontinye. Ann tounen nan istwa Sèm. Sèm se te pi gran pitit Noye a. Sèm, li te gen pitit pitit li ki te rele Ebè. Ebè te bay nesans ak Terak. Nan Jenèz 11 vèsè 26, Terak bay nesans a Abraram. Abraram fè Izarak, Izarak fè Jakòb, e Jakòb, se atravè li menm ak 12 pitit li yo ki vin fè yon lòt nasyon ki rele Izrayèl. 12 pitit yo se Riben, Simeyon, Levi, Jida, Zabilon, Dàn, Gad, Achè, Neftali, Isaka, Jozèf, Benjamen. Oke? Sa se 12 pitit yo. E nan 12 pitit sa yo te gen Jozèf, Jakòb te pi renmen. Poukisa? Paske Jozèf se te pitit Rachèl ke Jakòb te renmen anpil. Rachèl se sèl Jozèf li te ba li nan tan sa. E Leya te gentan ba l tout lòt pitit yo, li pa t twò renmen Leya pase sa. So, ki te fè mesye yo jalou anpil paske misye te vrèman bay Jozèf privilèj. E mesye yo te vann Jozèf a Arab yo, Arab yo vann a Ejipsyen yo kòm esklav. E nou konn kijan Jozèf vin moute kòm yon gran prens anndan Ejip lè l fin rakonte Farawon rèv la. E Jozèf e tankou yon premye minis li te ye. Li te responsab manje bagay, e se li ki te sove Ejip de grangou. So, lè grangou tonbe nan tan Kanaran, Jakòb voye pitit li yo al dèyè manje nan Ejip. E se Jozèf ki responsab manje ann Ejip. Lè nèg yo rive bab pou bab a Jozèf, nèg yo pa t ka konn Jozèf. Daprè Jenèz 42, vèsè premye a 8, nèg yo pa ka konn Jozèf, men Jozèf konnen yo. Ann imajine w, kòm m sot pwouve nou ke Ejipsyen yo te nwa. Jozèf ta blan kòm yo moutre nou nan televizyon an, e l ta rive devan pil Ejipsyen sa yo, epi pou nèg yo pa ta ka distenge l, sè si nèg yo pa ta byen nan tèt. Men, depi misye ta blan nan mitan tout nwa sa yo, kèlkeswa jan sa l ta ye, nèg yo t ap deja, mesye yo t ap deja di, oke, sa se Jozèf. Pa gen manti nan sa. Oke? M ap ba nou plis prèv kote nan Labib yo konfonn Ejipsyen ak Izrayelit. Ann al nan Jenèz 50, vèsè 7 a 11. Nan Jenèz 50, vèsè 7 a 11, yo esplike nou lè Jakòb te mouri, papa Jozèf, nan tè Ejip la ki te Gochèm. So, e Jakòb te fè Jozèf pwomèt pou l al pwomèt ke l pral antere l nan Kanaran. Lè l pral antere l nan Kanaran, Farawon an voye anpil gwo delegasyon avèk Jozèf. Men, te gen yon foul Izrayelit ki desann ansanm pou y al plere antèman sa a. Nan vèsè 11 la, l di nou, lè y ap pase nan zòn nan, Kananeyen yo ki wè foul moun nan ap lamante, rele, frape kò yo atè, jan Ayisyen konn fè a. Kanaran yo di, Mezanmi, gade gwòs on jou dèy pou Ejipsyen yo. Yo pa di gade on gwòs on jou dèy pou Izrayelit yo. Lefè yo konnen moun sa yo sot ann Ejip, pou yo, sa se Ejipsyen. Men, yo twonpe yo paske te gen delegasyon ejipsyèn, delegasyon ejipsyen an te minim pami tout gran foul moun Izrayelit sa yo. Yet, yo pa di moun yo se te Izrayelit, yo di gade on jou dèy pou Ejipsyen yo. Ok, poutan se yon Izrayelit ki te mouri. So, sa vle di, ni Izrayelit, ni Ejipsyen, ou pa t ka distenge kiyès yo ye. Se kòmsi Ayisyen Afriken. Lè yon blan ta rive devan yon Afriken Ayisyen, li p ap ka konn kiyès ki ni Ayisyen ni Afriken, ni Ayisyen ni Jomeken. Paske lè nou tou de menm koulè, ou p ap ka konn kiyès nou ye, menm sa k pase. Yo pa t ka distenge kiyès ki Izrayelit, kiyès ki Ejipsyen. Ann antre nan istwa Moyiz la. Moyiz pase 40 lane lakay Farawon, dapre Egzòd 2, vèsè 6 a 10. Moyiz, nou konnen, se li te sot nan tribi Levi an. E, dapre syans, moun ki te sou pouvwa nan tan sa a, se te yon wa ki te rele Tòt. Oke? Wa Tòt, dapre foto sa n ap gad la, misye te byen nwè. Oke? E, imajine w kounye a, Moyiz fè 40 an lakay misye, e misye pa janm ka, Moyiz ta blan, e misye pa t ap janm ka rekonèt misye pa yon Ejipsyen. Imajine w. Se la yo twonpe nou. Pou yo fè nou konnen Izrayelit yo te blan, men yo pa t blan vre. Se paske egzakteman Moyiz te dwe sanble avèk yon Ejipsyen pou l pa t ka distenge si misye te Ejipsyen. Paske m pa kwè Farawon pa ta byen nan tèt pou l pa ta konnen misye se yon Izrayelit. Oke? Now, nan Egzòd 2 vèsè 12 a 15, li rakonte lè Moyiz pran defans yon Ebre. Li touye Ejipsyen an pou Ebre an. E pawòl la vin tonbe nan bouch Farawon, e se lè a l vin aprann ke Moyiz pa t yon Ejipsyen. Li bezwen tèt Moyiz. Moyiz sove, l ale nan Madyan. Dapre Egzòd 2 vèsè 16 a 19, lè Moyiz rive Madyan, li remake gen bèje mouton k ap takinen de jenn fanm nan yon pi. Lè sa a, Moyiz pran defann medam, defans medam yo, i chase nèg yo. Konsa, lè medam yo al kot papa yo, di, tande sa byen, yo di, Papa, gon Ejipsyen ki pran defans nou. Yo pa di gon Izrayelit non, yo di gon Ejipsyen. Pou yo, Moyiz se yon Ejipsyen. Oke? Paske Izrayèl, Izrayèl potko gon tè vre nan tan sa. So, yo pa t fon, yo pa t fon diferans. E, e, pou yo, sa se yon Ejipsyen. Gon Ejipsyen ki defann yo. Yo pa, sa ankò pwouve ke moun sa yo te gen menm koulè, yo te gen menm fizik, so w pa t ka diferansye yo si w pa t, si w pa t konnen yo vre. Oke? Yon lòt prèv ankò, nan Egzòd 4 vèsè 6 a 7, Bondye mande Moyiz pou l fouye men l nan dife a. Now, lè Moyiz fouye men li rale l soti, wè men l blanch. Huh? Now, ann imajine nou, Moyiz ta blan deja epi lè l retire men l, men l toujou blan. M pa wè mirak la non mwen. Si gon mirak, e ou k pou di m. Men daprè mwen menm sa pa t ap mirak. Ann wè kisa k ap mirak. Moyiz po nwa, i fouye men n anndan dife a, lè l retire men n, i wè l blanch. Lè sa, mwen menm pèsonèlman, m t ap kòmanse kouri toupatou. Tèlman m t ap panike. Oke? Se sa k on mirak. Oke? E konsa bagay la ye. Moyiz, se te on, on, on moun, on, on, on nèg li te ye. Byen nwa. Oke? Ann antre nan Nouvo Testaman. Nan Matye 2, vèsè 12 a 13, li pale nou de lè Kris te fèt. Now, lè Kris te fèt, kibò zanj la te di Jozèf desann ale ann Ejip, al kache a pitit la? Izrayelit ann Ejip. Ankò, al kache pami moun nwa pase l, tankou l. Paske si l rive ann Ejip, li ta blan, yo t ap deja konnen Izrayelit li ye. Paske Women yo son yo t ap gouvène Ejip nan tan sa tou. Men dekrè a te bay ann Izrayèl sèlman, e sa k fè al kache ann Ejip. So, lè yo rive ann Ejip, ou p ap konn kiyès ki Ejipsyen, ou p ap konn kiyès ki Izrayelit. Ki pwouve ni Kris, ni Mari, ni Jozèf se te moun nwa yo te ye tou. Oke? Nan Ak 37, vèsè 38, lè Pòl rive, yo te arete Pòl, epi l mande chèf la pèmisyon, epi li mande chèf la pèmisyon an grèk, epi grèk la, e, e, chèf la sezi, li di, men, ti nonm sa a, se pa moun Ejip ou ye? Se di, non, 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 se moun Izrayèl mwen ye. Jis nan Nouvo Testaman an, y ap, yo pa ka diferansye yon Izrayelit avèk yon Ejipsyen. Sa vle di de nasyon sa yo, yo te sanble anpil. Yo te gen menm fizik, menm kalite, oke, menm koulè po. Ankò ki pwouve ke Izrayelit yo se te moun nwa yo te ye. Ban m pran dènye sa avè nou. Nan Lamantasyon 5 vèsè 10. Li di nou, po nou te nwa tankou chabon paske grangou a te tèrib. Izrayelit yo k ap pale, yo di po nou te nwa tankou chabon paske grangou a te tèrib. Frè m ak sè m yo, m pa kwè lè yon moun blan grangou l ap vin nwa. Sèl si l malad grav. Men, men, lè yon moun nwa grangou, se pal li vin pal. Li pa, li pa vin, li pa vin nwa. Lè moun nwa grangou, n ap ka, nou ka wè sa an Afrik. Se pa mal m ap pale yo, men lè n ap gade an Afrik, Etyopi, jan, jan mizè fin manje moun yo, moun yo vin kat, yo vin triple nwa. Tèlman grangou a rèd pou yo, tèlman mizè nan kò yo. Enben, menm jan, lè yon moun nwa grangou, li vin, li vin nwè, oke. So, se la m fini. M di nou mèsi pou lekout nou. M te jis vle retire mantalite sa nan tèt nou. Paske, depi nou fèt, m konprann nou, nou, n ap gade Jezi blan, mwen men kwa m te ye. Mwen, lontan, lè m ap priye, m priye, m imajine Jezi blan. Tout sa m ap fè, m wè, m wè se yon moun blan devan m. Poukisa yo fè sa? Paske yo vle parèt siperyè, yo vle fè w panse ke se ou k pitit Bondye. Ou menm se pitit Satan w ye. Bondye pa t ap janm ka chwazi w, ou pa pèp Bondye. Yo vle elimine panse sa nan tèt. Se sa k fè tout imaj Jezi, tout ti liv ou, tout televizyon, yo prezante yo an blan. Jodi a, m vle nou kòmanse panse yon lòt jan. Imajine Bib la yon lòt jan. Mete w nan plas moun ki nan Bib la, w ap wè Bib la fè sans pou ou. Kwè m, la pwochèn fwa m pral vini avèk anpil rezon ki fè nou menm nou se vrè Ayisyen an biblikman palan. Verite yo kache nou pou dèzane, m pral revele yo avè nou. Nou di nou mèsi, shalom, shalom, mwen menm non m se, se Benaya, m sot nan tribi Levi. E si nou gen kesyon, men imèl mwen la. Pa ezite ekri m e m ap reponn tout kesyon nou gen. Mèsi, a la pwochèn.